Prezante nou. Ma. Hello. Name ou? Ki non? Sonia Kouachi. Hey guys, sa k ap fèt? Byenvini ankò yon fwa sou chanèl nou an. Se zanmi pa w Noellie ki tounen back avèk yon nouvo videyo. Ooh, nouvo videyo. Videyo m pote pou ou jodi a, se yon ti vlog. Se yon ti vlog, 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 vlog. So, m sot al mennen grann mwen al fè tès kowona. Li te panse l te di, l pa di pase sa. Pou li, l di l pa di pase sa. So, m gen manman m la avè m, matant mwen avèk grann mwen, m pral prezante nou. Ma. Hello. Name ou? Ki non w? Sonia Kouachi. Tout jounen, tout nwit. Fanmi. Grann. Non w? Annie Romaine Joseph. Ok. Matant. Perpignan Marielda. Ok. So, nou sot tande tout non yo. So, manman m pral fè yon pakèt pakou, m pa konn kote l prale. Depi w sòti a manman m, w ap rantre demen swa. So, rete avèk nou. M ap montre nou kote nou prale pou videyo a. Pa bliye like videyo sa, pataje l, kòmante anba pou di sa nou panse. Èske nou pran tès kowona deja? Mwen m pran l. M pran l 3 jiska 4 fwa pou lekòl mwen. Rete branche. So, yeah. Jan m te di nou an, so kounya, manman m pake machin li yon kote, li p ap jwenn parking. Li pral yon lòt kote. Manman m gen bon sans, jodi a fè bon, sa fè m mache. Si l te fè frèt. Bon. Grann nan jis dèyè. Grann, vin di moun yo kòman w te wè peyi a. Kòman w te wè peyi a? Sa w panse de Etazini? Etazini bèl bagay, bon bagay. M sot fè tès. Trè byen pase. Premye fwa grann mwen fè tès la. Lè l t ap vini isi a, l pa t fè l. Wi. E pa t gen bagay sa. Yeah. Etazini bèl bagay, bon bagay. E ou menm matant? E ou menm? Sa w panse de Etazini? Bèl peyi men gen twòp nèj, fredi. Wi, se pou sa e bon bagay. Se pou sa. M byen kontan te wè fanmi m yo paske m te pè anpil. Bondye fè m gras mwen jwenn tout fanmi m yo. Sa vre? E Ayiti pou li rete guys. Paske li pè fredi. Wè ti tan sa gen lè ti van gen sèlman. Li frèt. Bon lè l 0 degre a menm. Negative 0 a. Matant mwen pa mande pou l sòti menm. Yeah guys. Manman m pral mache. Depi w pati a manman m. Depi Amerika pou l pase tout avan. Pou kounye a m pa konn kote l prale non. Men l fè nou tout pati dèyè l. So, tan nou poko rive, ann fè ti pale guys. Ki video nou ta renmen m fè pou nou next time? Èske nou ta renmen m fè yon prank sou Glenny? Paske m gen lontan m pa lage prank. Wè konpè an? Èske nou ta renmen m fè yon prank sou Glenny? Oubyen, m pa konnen. Kòmante nan video sa pou nou di m next time ki video nou ta renmen m fè pou nou. Ta renmen m fè pou nou. Paske m byen anvi lage yon ti prank sou Glenny vre. Prank, prank, prank sou Glenny vre. Depi dènyèman m la, yon sèl fwa m lage prank wi. So kòmante ki prank, ki, e ki stil de prank tou. Ok? Kote m ta prale a, m pa konn kote manman m soti non. Manman m soti yon kote, kounye la, m kwè l pral yon lòt kote ankò. Kote w pral la ankò manman? Hein? Li pral nan perik kounya. Li pral nan bagay cheve pou l voye pou Ayiti. Ou kwè grann mwen prale? So li pral voye ba grann. Bagay cheve. Yo m tèlman guys. Si nou vle m fè yon prank sou Glenny, ekri m sou Instagram mwen ki se Dwenley Dwen. N ap pase anba videyo a. N ap pase anba videyo a, n a fè m konn ki prank pou m fè sou Glenny. Cause gen plizyè prank pou m fè, but you know, Glenny se sèl nan maten la. Nan aprèmidi l al travay. Nan maten lè sa mwen menm, e li konn vin leve m nan kabann mwen. So yon lè l ta off pou l fè jounen pou m ta fè l. Men lè sa kounya, l al nan Uber. Kounya m poko konn kijan pou m pran l. Men kanmenm ekri m pou nou di m ki prank pou m fè sou Glenny an. Pa kòmante l non. Pa kòmante l nan kòmantè a. Ekri m nan sou Instagram pou nou di m ki prank. Ale nan. So, aprè lè m fin fè prank la sou Glenny a guys, ki video nou panse m ka fè ankò? Ban m yon challenge pou m fè a Glenny. Paske video kijan nou fè rankontre an, m kwè l la deja wi. Nou poko lage l. M pa konnen si l la, si l poko la, m poko konnen. M pa konnen. Paske m gen plizyè video ki la. Yo poko travay. Ou konnen Glenny ki travay video, epi mwen menm mwen fè thumbnail yo avèk lòt bagay foto. Gade sa. Oh, pou grann. Mwen pran sa pou grann. Nenpòt lè m bezwen met sa. Men m pa konn si manman ap dakò. Konnen lè w se kretyèn. Youn nan sa yo pou m mete nenpòt lè. So kretyèn pa met bagay sa yo. Sa m toujou tande y ap di, m pa konnen. Mwen t ap di sa kouzin mwen yo kounya. So, nou gentan pase de kote la. Men dezyèm kote a. Kounya nan cheve a. Apre sa, m pa konn kote l prale. Oh. go tonight. Stay here one more time. Remind me what it's like. And let's fall in love one more time. I need you now by my side. It tears me up when you turn me down. So, kounya m gentan soti kote bay cheve yo te ye a. Mwen vin nan lòt kote. Lòt kote. Yon lòt kote. M vin nan lòt kote. M vin nan rad kounya. Bon, m konnen m vin nan rad, li pa ka achte yon grenn bagay non. So, sa nou panse de rad sa, guys? Ay, bay chalè, kounya m nan fredi. Kounya nan fredi nou ye. M pa ka gad rad chalè kounya. Men frè, men koulè prefere m, bèl jòn. Ay, chalè pa. Ban m fèmen je m. Bon, nou nan mas. Nou pral nan mas. Nou poko nan mas. Non, nou pral nan mas. Nou pral nan mas. M al nan sandal chalè. Sandal yo m toujou achte mwen pou m ka sere pou lè chalè m mete. Men, pa fasil jwenn pye m. Pye m 10. Pye m vre m pa. Lè m vin nan sandal, nan bay madrak m kounye. M pa fasil jwenn. Ti 10 ki gen yo, ti 10 ti fòm. Yeah. Mwen montre nou kèk sandal avèk rad mwen renmen. So guys, men sandal prefere. Mwen renmen sandal sa yo, pa koulè sa yo non, but sandal sa yo. Men, pa fasil m jwenn pou pye m. Lè m jwenn 10 epi ti fòm, 10 ti fòm. Sandal sa yo m renmen. Stil sa yo. Stil sandal sa yo m renmen. Avèk tenis sa tou. Tenis sa yo. But m pa konn. Tenis sa yo. Tenis sa m jwenn pou size mwen. Sa yo 10, bon jè 10 lan. Men, sèlman gen paske m pa renmen met bagay sere. Menm ke aprè l ap vin yon ti jan lach nan pye se vre. But, m pa renmen met bagay sere. Sandal sa yo m renmen yo anpil. Stil sandal sa. M renmen yo anpil. M pa renmen stil sandal sa. M pa renmen. M pa renmen sandal sa. Avèk bòt senp konsa m renmen mete. Bòt sa. Yeah. Se sa. Tenis sa yo, m renmen yo. Men pa koulè sa. Petèt koulè sa. Avèk sa. So, mwen. Se sa. Oh. Mwen renmen sandal sa yo tou. Mwen renmen sandal sa yo. M gen ladan yo. Mwen renmen sandal sa yo, bòt sa yo, bòt e pa koulè sa. Sèl sandal m ka met nenpòt koulè sandal, men depi e bay bòt, tenis, m pa renmen met nenpòt koulè. Sèl sandal. Sandal m pa gen pwoblèm met nenpòt koulè sandal, men tenis, bòt, m pa renmen met nenpòt koulè nan pye m. Mwen renmen sandal sa anpil. Sandal sa yo. Lè m te Ayiti, m te gen anpil ladan. Mwen renmen anpil fòm. M pral fè m an machin mwen. Gade mòl la. Yeah. Mwen renmen anpil stil sandal sa yo. Sa m pa sa. M fè l pou nou ka plis wè. Sa m wè yo sèvi pou nès oubyen doktè lè m pa renmen yo. Men lè yo t ap ban m bay egzamen, I mean, lè m t ap pran bagay sa yo, Yo di si w pa vle, estil sandal sa yo pou mete. E m pa renmen, but m reziyen m. Se reziyen w. Ou pa renmen yon bagay, se reziyen w. Depi e li k bon pou. E konsa, e bay bout bagay sa yo m pa renmen mete. M wè moun mete yo pou sòti, m pa renmen. M pa renmen kale kò m. Se rad nòmal m mete. So, se ti kalte sandal sa yo avèk rad sa mwen. Gen toujou m renmen, but gen m renmen toujou. Se te madjak. Non, lòt madjak. Se te madjak bò lakay la. M t ap plis jwenn. Madjak sa, m pa tèlman alèz avè l, abitye avè l. E gade. Yes, se te madjak bò lakay la, m t ap plis konnen. Madjak sa, m pa tèlman alèz avè l. Gen kèk bagay ki gen nan madjak sa, m pa renmen. Epi, gen kèk bagay ki bò madjak lakay la ki gen, m renmen. Yeah. So, se konsa. Nan madjak, madjak, madjak. M vin shopping. Apre sa, m kwè nou pral nan lòt kote. Sandal yo, m pa jwenn sandal. Rete branche. So, guys, m sot, m resi sòti nan madjak la. M al nan lòt bagay. So, se la mwen fè. So, se la mwen fè avèk videyo sa. M espere nou te enjoy ti videyo sa. Bay videyo sa yon like, share li, e pa bliye abòne sou chanèl la. So, kòmante ki videyo nou ta renmen m fè pou nou next. E pa bliye pataje l tou. Follow nou sou social media nou ki se Dwenley Dwen e Artist Young 01. E Facebook nou ki se Dwenley and Glenny. So, à la prochaine. Bye. Pour toi, ça c'est fait, ça c'est fait. Présentation à la famille, ça c'est fait, ça c'est fait, ça c'est fait. Maintenant tu dis, ça suffit.